Yo! Tchè! Yo, e ti fanm m te di w m t ap pale avè l lòt jou a? Andrèl, sa k ret anba bouk la? Vwala! Yo! Sèlman, m konnen w pale anpil, m ay di w yon bagay la menm. Yo, ou konnen manzè pa t janm reponn m bagay. Wi, m konn ou pa gen pawòl pou plake fanm nan. Fò w di byen wi, sa k fè li pa t reponn ou? Enben, kounye a la, yèswa m pa dòmi, m ap reflechi, m jwenn pawòl m ba fanm nan papa. E, way bon. Bon la granmouch yo. Di m ki pawòl m pral ba fanm nan, kounye a m ap di w. Ki pawòl posib? Ou wè, timoun, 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 timoun ane pase w ye. Ou pa gen pawòl pou plake fanm. Ki pawòl posib ou pral di? Ou wè sa m ap di fanm nan? M ap di fanm nan konsa, m ap foul li sekirite monchè, m ap foul li sekirite. Depi m di sa, m konnen m ap ake fanm nan lontan monchè. Gade pawòl ou nèg mwen di. E bon, li pa bon? Lè w di pawòl sa, tout moun ap ri nèg. Kòman? Premye bagay fanm nan pral di w. Pèp ayisyen nou pral kriye. Si se pou sekirite, Jovenel pa t ap mouri non. Woy! Gen la. W ap konsa Dina papa. Ah monchè, yo Dina domine m menm. Dina domine m. Mwen tris konsa, m konnen se tòg ou yo pa konn damou. Ah, Dina domine m wi. Ou wè lè m t ap pale w jan fanm ye, w ap pran nan timoun 2000. Mwen menm, timoun 2000 frè. Ok. Ben ok. Ok. Sa k cho menm? Yo, an palan de sa wi, m vin tcheke la wi nèg. Bagay la w te di w t ap ban m nan. M vin pran jodi a menm. Ah ok wi bagay m te di m t ap ba w la yo la yo la men e 3 yo ye 3 yo ye yo di y ap voye pou mwen toujou men e 3 yo voye kiyès nan yo pou m ba w menm? 3 yo ye? 3 3 yo ye. Ebyen ou mèt ban m nenpòt monchè, ban m nenpòt. Ah bon nenpòt enben ok kòm sa yo voye pou mwen an m poko gen nenpòt la lè yo voye lòt yo si yo voye nenpòt la m a ba w li. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bon mesi.